Epa Roodline son sòsyè l te ye la oh Roodline non franchman oh non bagay sa anfen m poko janm sezi konsa oh. Oh, oh, oh. Telefòn nan ap sone. Madanm Claude, kòman w ye Claunice? Pitit, si w se yon moun ke ki ka fè sezisman, kè w ka bloke, al pran yon ti dlo oubyen mete yon gode dlo bò kote w pou m ba w zen. M konnen w renmen zen, men si tèlman m sezi madanm, humm. Madanm m pa t janm konnen si Woodline se yon sòsyè l te ye non. Lòtrejou Woodline ekri mwen li di m ke l bezwen m. Wood? Wood? M kouri, m sitèlman sezi, m kouri. M rive lakay lan m poko ka konprann sa k ap pase an. Wi. Sa w wè m di w la. Mwen pa di w pa kwè. Menm jan tou si yon lòt moun ki te di m sa m pa t ap janm kwè tou. Byen oke. O tann mwen, tann mwen, tann mwen, m gen yon lòt apèl. Wi pase Bozil. Alo. Bonswa. Alo cheri, kòman w ye? Mwen trè byen wi. Ah kòman fanmi yo ye kòman aktivite yo ye ah cheri m rele w la se pou n te ka fè yon ti sòti wi mwen remake w vrèman tris vwa ou vrèman tris. Humm ou santi vwa a tris non se pa anyen non bon vrèman m gon bagay kap domine m yon bagay ki pèsonèl m trè byen wi fanmi mwen byen ah ok. Ou envite m sòti, dakò. Men ki kote? Ah wi, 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 m vrè, enhen, m konnen, m konnen adrès lan. Enbyen dakò. Ah, mèsi wi cheri paske ou pa refize demand mwen. Ah, se sa m konnen ou pa t ap refize. Ah, ok. Dakò, dakò. Babay. Mèsi pou apèl la. Dakò. Mèsi. Oh, yes! M pral amize m! Ki mirak m rele w pou n al fè ti kriye w vini? M byen sezi wi. Pitit konnen depi aprè lapli ap tonbe. Kòm tèlman ap fè mal, m di bon m al fè yon ti kouri m delache kò a. Nou pap negosye kabann ou menm pou yon minit. Ebyen sè m nan oblije, sa m pral fè si m pa gen sòti pou m fè? E lakay mwen wi m rete. An pasan pitit, sa k te pase nan gym nan la menm? Wi vire w ale ou pa menm ekskize nou. Sa k te pase w menm? Dènye tan sa w m pa konprann ou menm menm non. Ou gen pwoblèm avè m ou gen pwoblèm avèk Joana? Eksplike m byen. Sa k ap pase w menm? Poko, ban m di w. Poukisa w te rele m la menm? Eksplikasyon w te bezwen vin fè m oubyen? Ou konnen m pa renmen fè moun eksplikasyon. M jis bezwen konnen. Se senp. Franchman, depi kilè n sot nan spò la? Sa pa enterese m machè. Dayè de zanmi nou ye, si gen yon pwoblèm m sispèk ki gen antre nou, fò m mande w. E vre, enben, se ou k wè gen menm m pa gen pwoblèm a pèsonn. M fè se nan mwen menm. E sa, kisa k te fè w enève menm? Kisa k te fè w depase konsa? M jis poko ka konprann. Oh Clonise, men m pa granmoun lakay mwen ankò? Ya, ou granmoun. Ya, ou granmoun. M pa janm di w pa granmoun. Ya, tande. Nou k te pran pye m trennen m nan al nan spò a? Ebyen se sa k pwoblèm nan, nou pa t fòse w ale. M pa wè ki rezon ki te fè w deside w ale, mèt leve sanzatann w ale an. Evidaman cheri, m pa ka rete ankò, m al lakay mwen. Nou menm nou te vle rete, nou rete. Ann kreye dyalòg sa. Avoyè Joana rele, li di ke ou rele l, ou di l pou l vin, anfèt ou ekri l, ou di l pou l vin kote w. Lè l rive, li jwenn pòt lan tou ouvri, epi l ap rele w. Lè l parèt nan salon an konsa, li jwenn ou chita w ap, m pa ka, m poko ka di pawòl sa paske mwen menm m pa t konnen w te konsa. Li di m li jwenn w ap fabrike yon bann, m pa wè kòman m te ka di sa non. Anfèt, ban m tout ale dwat. Yon bann bagay kòmsi m te ka di maji. Tout sa w pa ka konprann se maji li ye. Depi kilè w te nan eta sa? M poko, esplike m madanm, m poko ka pale. Ban m di w. Sa k rele prensip lan, Joana pa gen l lakay li? Men si l te rele l, li jwenn pòt ou ouvri, li konn abitye al lakay ou. Nòmal pou l gade kote l jwenn ou. M wè ki pwoblèm. Premyèman, lè w rive kay moun, sa w fè? Ou pa frape? Ya, si l ap rele w li pa jwenn ou, li oblije rantre. Ebyen, l ap rele li pa jwenn mwen, pòt la ouvè, l ap kanpe tann jiskaske m vin parèt oubyen tou l pa wè m, li pral lakay li. Sa rele san prensip, e pa sèlman sa pou l te wè. Li pa di l yon lòt bagay ankò? Ou konnen si l te di m lòt bagay, m t ap tou di l. Se sa sèlman ke l te di m. Bon, Claude, sa w bezwen konnen menm? M jis vle konnen verite, verite, sèlman verite. M pa t janm konnen ke w te konn fabrike lamaji. W ap jis di m verite. Ebyen, m te di w poze w timoun. Yon jou gen pou konprann, tande. Pa chèche konn sa k twò pou ou, tande. Istwa sa kòmanse al lwen wi. Si m pa pran tèt mwen, m ap fòl. Paske lè w chèche konn yon bagay, kote pwoblèm nan ye a pou w rezoud li, ou wè de tanzantan se lwen l ap mennen w. E mwen menm m pa renmen bay vag fasil. E vre sè m nan. Ok. Kòm mwen menm ou toujou bezwen konnen, ban m ba w ti apèsi tou piti. Depi lè m te Ayiti, m te toujou vle konnen kèk bagay nan maji. M te vin vwayaje epi m te vin kòmanse pwosesis sa isi an. Se sa k fè, Joana ka di w li te wè m t ap fè yon bagay kèlkonk men m pa t wè Joana. Ban m di w yon bagay. Èske lè w te rele l lan, ou te rele l pou l te ka wè ke ou gen yon ide de sa w t ap fè an oubyen m pa konprann, esplike m. Pa vrèman non. M pa t rele l tankou pou l te wè sa m t ap fè non. M te ekri l men l pa t menm di m a ki lè l t ap vini. M te gen bagay lan pou m te fè. M te just chwazi moman mwen fè l. Epi m pa menm konnen si l te vin lakay la menm si li wè sa menm. Ok, m kòmanse klè. An pasan, m wè chak lè Joana ap pale de mesye laptop lan, ya se sa, ou toujou ap fè yon jès, swa w ap gade l a regard, swa w ap twaze m, si se mwen k poze yon kesyon. Sa k pase menm? Esplike m, esplike m enpe de istwa sa, m vle konnen. Enben ok. Enben se pou rezon sa m te rele Joana pou l te vin kote m nan. Ah bon? Ou wè mesye sa nou te rankontre a? M gen presantiman ke se yon moun mwen te konnen e m te gen yon avanti avè l deja. Ah bon? Sa resi pi mal. Vrèman? Kòman fè ou te gen yon avanti avèk yon moun, ou te konn pataje de moman avè l, epi nou youn pa sonje lòt? Pa bagay ki fenk pase non. M te ka gen yon Ki laj menm? Bay timoun. M di w, sa poko si non, m di w mwen gen presantiman, men m pa di w se li menm. Ou konprann sa m di w la? Ya, m konprann. Enben ok. Anfèt, m tande, m pa konprann. Men pou le moman la pitit, m tounen FBI. Ankèt m ap mennen. Men si toutefwa se Mesye a sa Sorry pou Joana. Ou konprann? Sensèman freo m pa kwè nan youn nan sa wap di m yo la. Pase m pa kwè ni nan bagay ki gen pou fèt, ni nan espri, ni nan maji, ni nan anyen. Sa vle di tout sa mò ap di m yo la freo, nan mwen menm wi, ekskize wi, medyòm nan, tout se pawòl tafya. Zanmi m pa ka fòse w kwè, sèl sa m konnen gen anpil bagay ki gen pou akonpli. E si w pa kwè, m ka fè w wè tou. Ebyen freo fè m wè non sa w ap fè m wè a. Ay kasha! Ay kasha la sha! Chay ka cha! Ay cha! Ay ka chay! Ay cha chay ka. Chala, chala, kacha. Ee, gason an, kisa ou pa vle tande? Pran anpil prekosyon wi, sitou nan direksyon w ap met pye w la. Medyòm nan pale w, ou pa vle tande. Jenn gason, fòk ou tande lè granmoun pale avè w. Paske, deyò a pyeje wi. Haa! Jenn gason, granmoun toujou di, kaka pa pikan. Si w pile, w ap bwete wi ti gason. Ou wè sa m t ap di w la? Mesye o! Monchè! Ou fè yon zonbi vin chita devan m ap pale m tande espri m pa konn sa k pase monchè de tout fason bòs mwen mèsi tande freo wè mwen ankò m pa kwè nan jan de bagay wè tande freo. Pou tout malgre tout sa w wè la yo monchè rete avèk ni zonbi w yo ni pakèt boujou yo freo m ale freo pam. Ebyen ok ale non freo n ap wè n ap pale ok w ap ban nouvèl yo. Yon bagay m t ap chèche anlè men m jwenn li atè. Hey! Poko sezi konsa. M ale mezanmi. Hey! Wè e ta nimewo Bozil lan vre? Bon m tante pou mwen. Oh men lap sone wi Jezi. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. Oh hey Mèsi. M pran nimewo sa sou telefòn Joana. M pa janm ka pran l. Hey gade kote entènèt ban mwen li jodi a. Mèsi Google. Oh. Telefòn nan sone wi. Bon, banm met seryozite m kounya la pou m pa lage ekla. Alo? Alo? Wi, bonswa. E se mesye Bozil? Wi, se Bozil. An, se kiyès silvouplè? An, se li menm. Non, ou pa bezwen konn kiyès. Si yon moun rele w, panse ke yon etranje pa ka rele w. Fòk se yon moun ki konnen w ki rele w. Epitou, m pa kwè yon pwofesyonèl tankou w pou moun ta rele w pou w ap fè tout tèt di sa w pede mande kiyès. Ok, ban m di w, antoulèka m pa rele w pou tout bagay sa yo. Mwen rele w la, se nan kontèks ke mwen bezwen rankontre ansanm avè w. Mwen panse l t ap preferab si w di m kiyès wi, paske imajine w pou m al nan yon randevou avèk yon moun mwen pa konnen ditou. Bon, de tout fason, voye adrès la pou mwen pa sms, m a eseye kontakte w. Ah, ou pa ka rankontre yon moun ou pa konn kiyès? Ebyen, se yon jou w ap konn kiyès wi. Lè w vini, w ap wè kiyès. Kisa w ye? FBI ou jounalis? Imajine w. Bon, m just bezwen w pou m pale ansanm avè w. W ap kab disponib pita? Aprè yon inè ou dezè de tan. Mwen panse kounye a ou nan travay. Aprè ou sot nan travay. An, w ap okipe? Ebyen oke, m a konnen m ap disponib pou ou. Lè w soti kote w soti an, w ap fè m konnen epi mwen menm, m ap lese adrès kote m ap tann ou an. Pita, 6, 7 è di swa, m pa konnen si sa. Si l ap twò ta pou mwen, m ap gentan sou lye an anvan sa. Bon, ebyen oke. A plus tard. Ciao. Cheri, èske w konnen m pa janm sispann panse avè w? Depi jou nou te kwaze a, nou pa janm rive kwaze ankò, se sèlman nan telefòn nou pale, tèks nou tèks. Ah, bebe, de tout fason, mwen remèsye w anpil pou ti sòti sa nou fè a. Ou ka remake ke ou vrèman, vrèman domine m, paske m pa ka pase yon segond san ke m pa tèks ou pou m konn kòman w ye, kòman w pase nwit ou, epi lè m pa tande w, mwen santi m vrèman mal. Bon, m ka remake sa, aprè pou fè m kriye. W ap ban m ti abitid la aprè pou fè m kriye, pa vre? Ou di m ap fè w kriye, sa vle di sa m santi pou ou an, li pa reyèl, pa vre? M pa di l pa reyèl, se sèl Bondye k konnen, paske se sèl li k ka li kè w. N ap kite Bondye pran kontwòl relasyon an, se sa m te ka di w. Jedi, Jedi, sak cho menm, sa k ap fèt la? Mesye tonton, Ah, pitit la, w ap byen pase. Ah, konsa l ye, papa. Depi m sot travay, men toujou bout ti boulonè la, granmoun. Sa li bay, depi m sot travay, ki plezi ki bay. Yo, sa k genyen menm? Ou pa pran nouvèl Gozi non, papa? Nouvèl misye menm. M pa konn nèg sa yo menm baz. So, m pa janm wè misye nan lari menm. Depi misye te konn banm baz, m pa janm wè l ankò. M pa konnen, m pa konn sa k genyen menm. Yo men Joseph gon kote l ap frekante papa, misye kote misye ap frekante a pa menm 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 pa menm misye m pap ba w manti gon pwofesi ki gen pou l akonpli sou tèt misye patnè m jiskaske misye ka rive fou papa. Yon grenn byè w bwè w gentan sou menm. Ou pa ka bwè, pa bwè menm. Kòman nèg la gen pou l fou a? Fè tankou m pa bwè gwòg mesye. Baz, de tout fason menn, vale gwòg ou pou bwè tande, m al fè wout mwen tande blofè. Ah, toulèka m lage tou menn, paske sa m te gen pou m di w sèlman. Ou konprann? Oh! Ou wè yon fantom? M wè w etone. Franchman, si mwen konnen se ou k ap rele m m pa vini non. Kale w bezwen kale m la? Pase w chita la pou mwen tande, ou pale twòp. Chita non. M nan rèv mwen ye oubyen nan tout bon? M pa janm panse w te kapab rele m non. W a konn di bonswa ou menm. Oh, avan tou, bonswa. Kòman w rele? Woodline, men ou ka rele m Wood. Fwa sa m pa kwè w rele m la pou vin kale m non. Men mwen wi. Sa depan. Ou konn poukisa m rele w la? M ta byen renmen konnen. Ou konn Joana? Wi m konn Joana, zanmi w lan. Sa l ye pou ou? Sa l ye pou mwen? Yon kesyon m poze w e ri w ap ri. Zanmi m, fiti madanm mwen. Oh, sa k pase menm? Depi kilè w konnen l? Menm lè avè w? Se sa w fè menm? Depi yon fi vin nan biznis ou, li te gentan fiti madanm ou? Poko, apa w rele m pou vin bat mwen? Joana e zanmi m li ye. Ki lè w te gentan konn Joana pou gentan di l se future madanm ou? Ou pa konn si Joana gen nèg? Ou pa konn sa? Gade, kòm se pawòl sa w ap di m Joana gen nèg, gade. Si Joana gen nèg, konnen se mwen menm ki nèg li a. Bon, m poko fin pale avè w, kote w pral la? Bon, se nòmal, Joana genlè te mal prezante w, li genlè pa t di w si se mwen ki nèg li a. Ebyen, met sa nan tèt ou. Ou wè Joana? Jan w vle kite l la w ap kite l. Oh! Ah bon? Mwen poko janm janm sezi konsa. E vre? Ebyen w ap konnen cheri. Ou mèt aranje w. Konsa menm? Pou Joana future madanm li? W ap konn jòj. Depi m pa bezwen manje, depi m pa ka jwenn li tou, si se pou gate, fò m gate l. An m rele l pou m pale pawòl serye ansanm avè l, li vire do l ale, ebyen m pral montre l, m pral rele Joana. Wi alo, kòman w ye la Jo? Alo, sa k ap fèt la Roody? Wi, sa w ap fè la? Oh, m panse w pa t ap rele m wi, daprè sa m sot wè lakay ou an la, m panse w pa t ap rele m. Ebyen, m gon zen pou ou la. Kisa? Devine ak kiyès m sot sòti la? Oh, ou di m devine. Pale, m ap tande w. M byen pase avèk mesye la. Mesye m t al ranje laptop lakay li a. Pitit, gen pawòl wi, men pa gen bouch. M tèlman sot byen pase avè l la, m kite byen pase dèyè. Ak boz li byen pase. Alo? Hey! Apa l rakwoche? Li poko konn Woodline. M te di sa. Depi m pa ka manje yon bagay, m ap gate l.